Malgre Toussaint te fè bagay pa li, men n a gen tan pou nou vini sou sijè sa yo, paske nou pral rive nan peryòd e lanmò Toussaint Louverture, n a prepare kèk emisyon sou sa. Donk, jenerasyon k te la 1803, 1804 la, yo fè travay pa yo. E travay sa yo fè a, nou menm kisa n fè avè yo? Hum? Kisa n fè avè yo? Yo kite yon anpir pou nou. Konprann sa sa vle di anpir wi. Yo kite yon anpir pou nou. Moun k ap di Ayiti premye repiblik nwa endepandan di mond nan, nan. E blag moun ap bay, tande. Elèv yo. M pa voye n al goumen a pwofesè non. Men nou ka reflechi tou. Haïti n'a pas été la première république noire et indépendante du monde. Men Ayiti te premye empire des noirs libres et indépendant du monde. Donk gon diferans ant repiblik avèk anpir. Lè yo vin ba ou repiblik la, yo konn sa y ap fè. E bon jwèt, hein. M panse moun ki fidèl avèk emisyon an, yo kòmanse grandi paske yo konprann la destabilizasyon d'Haïti pa fwi du hasard. E li gen yon pakèt bagay ladan l. Menm nan mantal ou. Ok. Donk mesye dam yo te pran responsablite yo 1803, 1804. Yo ba nou bout tè sa. E jodi a, nou gen teknoloji, nou gen yon pakèt bagay ke yo menm yo pa t gen. Nou dwe pran responsablite nou. Se pa yon Ameriken k ap vin chanje Ayiti pou ou. Negatif, hein. Se pa yon Japonè k ap vin chanje Ayiti pou ou. Ok? Se pa yon Anglè, se pa yon Italyen k ap vin chanje Ayiti pou ou. Men se Ayisyen ki konsyan, se Ayisyen ki konnen, ki konprann, ki anime pa lespri patriyotik k ap mete men l nan pat la pou chanje Ayiti. Ou konprann? E pa jan w wè y ap fè a la a. On ti anbasadè bò katredal ap vin di w se eleksyon pou fè. Non, e bagay pou al di lakay ou. Ou konprann? Se bagay pou al di lakay ou. Se pèp ayisyen ki konn kisa l bezwen. Wi nou bezwen eleksyon men nou pa bezwen seleksyon. Nou pa bezwen sa w ap vann nou kòm eleksyon an e pa li nou bezwen. Apre sa pou al di nou ke rezilta yo te bay nan eleksyon e pa li sa. Non. Men pou yo pa fè nou sa tou, fòk nou menm kòm sitwayen nou pran angajman nou. Fòk nou menm kòm sitwayen nou pran responsabilite nou. Paske m ap di yon bagay, advèsè la l ap respekte w se lè se lè w konpetitif. Se lè w ka gade l nan je, ou ka kale l. Ou konprann? Ban jere bri yo. Osito ke ou pa reprezante anyen, advèsè la li pa li pa gen twòp respè pou ou. Okontrè, l ap pran w kòm kobay. Li pral eseye sou ou. Ou konprann? Donk, si nou bezwen lòt Ayiti a, fòk nou konprann ke nou gen yon gwo responsabilite devan zansèt yo k batay pou te ba nou bout tè sa a. E nou gen yon responsablite egalman anvè menm menm tèt pa nou. Paske a kisa sa ap sèvi nou si nou fèt la a, nou viv sou tè a epi n pa pote anyen kòm amelyorasyon pou sosyete a? Sa pa sèvi a anyen. E kòmsi n pa t bezwen fèt. Si le fils ne dépasse pas son père, il n'y a pas de progrès. Si nou leve, manman nou fè nou, papa nou fè nou, nou grandi, n al lekòl nan peyi a, n manje, manje k sot nan tè peyi a, nou pa rann peyi a okenn sèvis. E kòmsi n pa t bezwen fèt nan peyi sa. Nou pa itil peyi a anyen. Donk, fòk nou asime responsablite nou. E sa k fè nan panse entwodiktiv la, se konsa sijè a pati. La génération d'aujourd'hui, nous avons une responsabilité devant l'histoire et devant nos ancêtres. Donk, jenerasyon jodi a, nou gen yon gwo responsabilite, non sèlman devan listwa, men egalman devan zansèt yo. Lasosyete. Lasosyete. Nou eskize nou bò kote zanmi entènot yo paske te gen ti pwoblèm teknik, men pou kwè li la, nou ka swiv emisyon an an dirèk, hein. Zanmi entènèt yo, nou kontan nou rive lakay ou. Ok. Donk, panse entwodiktiv nou, la génération d'aujourd'hui, nous avons une responsabilité devant l'histoire et devant nos ancêtres. Zansèt yo, nou dwe respekte yo. Nou pa dwe krache sou sakrifis yo te fè pou ba nou bout tè sa. E sa nou genyen tou kòm istwa tou. Nou pa dwe krache sou sa. Okontrè, se anbeli pou n ap anbeli, pou n ap anbeli istwa nou. Men si nou pa fè anyen, si nou pa fè anyen, se si ke istwa nou p ap janm bèl. Paske pa gen moun ki pral ekri istwa nou pou nou. Se nou k pou ekri istwa nou, pou fè istwa nou bèl. Ou konprann? Ou pa ka mande yon nèg ou fin kouvri pou fè l bay yon resi de sa k sot pase a, non. Non, l ap ba w afè pa l. Ou konprann? L ap ba w afè pa l. L ap ba w afè pa l. Ok? Donk, se sa nou genyen kòm panse entwodiktiv pou senkyèm nimewo emisyon Lasosyete, La génération d'aujourd'hui, nous avons une responsabilité devant l'histoire et devant nos ancêtres. Parole de Maître Réginald Séjourné. N ap kontinye avèk N ap kontinye avèk emisyon Lasosyete pou jounen dimanch 11 fevriye 2024 la. Men n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. Kòm se machandiz yo konn achte, kit li ekspoze, kit l ap drive, konsyans yon moun sa twò sakre, li pa ka nan men sanzave. Si n konn sa n ap chache, si n konn kote n prale, toutotan n pa rive, batay la fèk kòmanse. Si n konn sa n ap chache, si n konn kote n prale, toutotan n pa rive, batay la fèk kòmanse. Si n konn sa n ap chache, si n konn kote n prale, toutotan n pa rive, batay la fèk kòmanse. Si n konn sa n ap chache, si n konn kote n prale, toutotan n pa. Ou toujou sou 100.3, w ap swiv senkyèm nimewo emisyon Lasosyete. Tankou jan nou te di ou, nou gen ansanm avèk nou Maître Delpech Joachim, bâtonnier de l'ordre du barreau des avocats de Petit-Goâve. Donk, avèk li, nou pral fè yon ti. E, Mèt Joachim, fè yon ti ekate w de reseptè w la, silvouplè. Tande m nan telefòn nan. Ok. Li ba nou feedback, nou gen ansanm avèk nou. Ay, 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 ay. Ok. Li kòrèk la. Mèt Delpech, bonswa, se yon plezi pou ansanm avèk nou nan senkyèm nimewo emisyon La Société. Dakò. Bonswa. Mwen salye prezantatè emisyon an. E mwen salye oditwa la. Se yon plezi e yon onè pou ke nou kapab patisipe nan emisyon an jodi dimanch lan. Ok. Ben, mèsi mèt, se yon onè tou pou nou resevwa ou. Donk, ou te gen yon pwen ou t ap fè, aparaman nan manifestasyon ki genyen nan vil la, nan mouvman de mobilizasyon, de kolè, de mekontantman popilè kont mesye Ariel Henry, manifestan yo gen lè ta sible palèdjistis Tigwav la. E m wè Batona a te sòti yon nòt sou sa pou ta mande popilasyon an pou ta epanye palèdjistis Tigwav la. Se kisa bagay la ye? Dakò. E fò n di moun yo ke lè yo pale de palèdjistis Tigwav la, li genyen 3 enstitisyon ladan l. Li genyen pakè a, li genyen tribinal premyè enstans lan, epi li genyen bawo a. Bon, kòm lè m di bawo a, gen moun ki ka pa konnen kisa ki bawo a. Bawo a se enstitisyon ki ap jere avoka yo. Donk, si w ale nan tribinal premyè enstans lan, sa moun yo konn rele, yo pral nan pakè a, li genyen 3 enstitisyon ladan l. Li genyen pakè a, ki se kote komisè gouvèneman yo ye a. Li genyen tribinal la, kote jij yo ye a. Epi genyen bawo a, ki se kay oubyen enstitisyon k ap jere avoka yo. Donk, nou te fè pwen sòti, se te swit avèk yon ensidan majè ki te pase nan komin Tigwav jedi ki te 8 fevriye 2024 la. Nou konnen ke sela fè dè semèn, gen yon ansanm de mobilizasyon, manifestasyon k ap fèt kont gouvènman Ariel Henry an. Donk, pa rapò avèk mank de rezilta, kòripsyon, ensekirite ki genyen nan peyi a, donk, tout kote nan peyi a, patikilyèman nan komin Tigwav ki se yon komin de revandikasyon, de revandikasyon de dwa imen e de bòn gouvènans. Donk, gen yon ansanm de sitwayen ki deside mande pou ke gouvèneman sa ki la, pou yo rache manyòk yo, pou ke yo kapab bay moun ki kapab jere mye, fè mye, sitou pa rapò avèk ensekirite a, pou yo pran plas. Donk, nou te gen yon nòt ke nou te sòti, yon nòt ki sòti de bawo a. Donk, mwen, antanke batonye, mwen siyen nòt la. Donk, se yon nòt ki, se yon nòt de denonsyasyon e de pwotestasyon kont ak vandalis e de barbari ke nou estime ke ki fèt pa sèten manifestan, nou pa di se tout manifestan yo non, ki te pase o nivo de lokal tribinal premyè enstans Tigwav la, kote gen yon ansanm de dokiman ki lage pa tè, sa yo pran, sa ki boule, yon ansanm de pòt, ansanm de biwo, chèz ki kraze. Epi yo genyen kay komisè di gouvèneman an ki se mèt Pierre Elliott Paul. Pierre Elliott Paul, donk ki te vandalize tou, ki se yon avoka nan bawo Tigwav la, dizon ki sou kont bawo a, ki sou kont mwen. Donk lè n fè sòti nòt la, nou te di ke nou deplore, nou pwoteste kont ak sa ke manifestan yo fè a, Donk se yon ak ki kontrè pa rapò avèk dwa imen, piske an matyè de dwa imen, yo di ke byen piblik yo, byen prive yo, fòk yo pwoteje e fòk yo respekte lavi e dinite moun. Donk de se fèt, nou te di ke pa rapò avèk konsta sa, ebyen li ta enpòtan ke nou denonse sa, nou sòti yon nòt, men tou fò nou ankouraje manifestan yo ka kontinye manifeste pou ke yo kapab pèmèt ke Ariel Henry, donk li kite pouvwa a pou l fè plas avèk de moun ki ka jere mye, sitou ki ka bay rezilta an matyè de sekirite. Ok. Donk nou estime ke dokiman sa li te gen 2 pati ladan l. Yon premye pati se dénonciation des actes antisociaux ke nou estime ke ak de vandalis yo ke nan yon repiblik, nan yon sistèm repibliken, donk se pa de miz. Men tou, nou di ke nou ankouraje manifestan yo pou kontinye manifeste kont gouvènman enpwodiktif sa e kowonpi, paske yo pa pran lavi moun, yo pa pran dignite pèp ayisyen an kont, men nou mande yo tou fòk yo respekte byen prive, byen piblik e lavi moun. Dakò? Donk, piske lè w ap manifeste, donk se yon dwa li ye, dwa pa rapò avèk yon ansanm de tèks. Pa egzanp, lè yon moun ap manifeste, ou gen yon ansanm de tèks ki pwoteje w, swa konstitisyon, swa yon ansanm de akò, konvansyon, trete ki pwoteje moun. Pa egzanp, si w ap pale dwa pou moun manifeste, donk ou genyen konstitisyon nan atik 31.2 konstitisyon 87 ayisyèn nan, donk li ankouraje sa, li di kòman pou sa fèt. Men atik 21 Pak entènasyonal relatif o dwa sivil e politik, li ankouraje pou ke moun manifeste. Men tou, lè w ap manifeste, se yon dwa dekspresyon, se yon dwa de konsyans, se yon dwa de panse. Donk, dwa de panse, dwa dekspresyon, dwa de konsyans, sa fè apèl avèk dwa imen. E dwa imen, li, e konstitisyon an tou, li pale de sa. Pa egzanp, si nou ta pran dwa dekspresyon, donk si nou pran atik 20 Deklarasyon Inivèsèl de Dwa de Lòm, ou di mwens atik 28 konstitisyon an, e si nou ta pran atik 19 Deklarasyon Inivèsèl de Dwa de Lòm e atik 19 Pak Entènasyonal relatif dwa sivil e politik, sou zafè dwa dekspresyon, dwa de konsyans, dwa de panse. Donk, yo trete sa pou ke yon moun, ou gen fason ke w kapab eksprime w, men pandan ke w ap respekte yon ansanm de bagay ki sakre, kòm lavi, avèk byen piblik e byen prive. Dakò? Ok. Donk, an tèm klè, nou ta ka di bawo Tigwav la pa opoze avèk popilasyon an k ap manifeste, men yo ta bawo a mande moun yo silvouplè pwoteje lokal bati, lokal la, paske, n ta ka di sa n gen an n gen l nèt, si n kraze l, nou detwi l, nou boule li. Donk, sa pral pran di tan la anvan n retounen vin jwenn yon lòt palè jistis ankò. Bon wi, se pa sèlman palè jistis, palè jistis lan. Donk, palè jistis lan, li se youn kòm se li menm ki te viktim. Wi, kòm se de sa n ap, kòm se de sa n ap pale. De tout byen piblik yo, e de tout byen prive. Donk, yon ansanm de ti malere ki konstwi. Donk, fò popilasyon pwoteje yo, yon ansanm de batiman ke nou genyen. Dayè, n ap gade, nou gen yon DGI la ki nan rue du Port, ke Leta te dwe rekonstwi apre 2010, li poko janm ka rekonstwi l. Donk, fò n gade sou sa yo, e sitou, apre manifestasyon, gen yon ansanm de moun k ap bezwen ansanm de sèvis. Donk, y ap bezwen espas sa yo. Pa egzanp, gen timoun ki pral nan egzamen, y ap bezwen, m kwè matrikil, m pa sonje. Wi, wi. Ok, gen moun k ap bezwen fè paspò, y ap bezwen tenb paspò. Ou la? Donk, y ap manifeste, fòk yo pwoteje espas yo paske apre sa, y ap bezwen sèvis. Pa egzanp, si nou pran espas tribinal la, apre manifestasyon, gen yon ansanm de moun ki nan prizon pandan dè tan ki te dwe gentan jije, k ap bezwen jije. Men si espas lan pa atreyan, ou di mwens y ap bezwen achte mobilye, fè reparasyon. Donk moun sa yo pral pran plis tan pou yo tande yo, pou yo jije yo, pou yo konnen sò yo, swa sa k ta dwe rekouvre libète yo nan 5 jou k pral oblije nan 10 jou. M panse ke sa ki enpòtan, yo dwe kontinye manifeste trè veyatif pou anpeche ke Ariel Henry fè plis tan sou pouvwa, men pandan ke y ap respekte byen piblik, byen prive avèk lavi moun. Kòrèk. Mèsi anpil wi Bato. Dakò, mèsi. Nou te gen ansanm avèk nou batonye de l'ordre du barreau des avocats de Petit Goâve, Maître Delpès Joachim, ki li menm t ap fè yon pwen sou ak de vandalism ke lokal sa ki loje e pakè Tigwav la, e tribinal sivil la e bawo a, donk li te sibi yon vyolans nan kad mouvman manifestasyon ke popilasyon an t ap fè kont le gouvèneman d'Ariel Henry. Donk se sa nou t ap pale nan sijè nou, nan panse entwodiktiv la. Nou dwe pran responsabilite nou. Donk batonye a li pran responsabilite l, li di moun yo nou pa di nou pa manifeste, men pa kraze, pa brize batiman piblik yo, paske n ap bezwen yo. Gen de moun la, si dosye l resi pèdi la frè m, li te ka pral lage nan 3 mwa, nan 6 mwa wi, men akoz dosye l yo pa ka jwenn. E sa pran du tan, ou konprann, moun nan, lè w anndan bagay sa, li pa fasil ditou non. Lè w resi gen yon posiblite pou w wè deyò, bon e tankou e syèl la k ouvè pou ou, tèlman se yon gras, se yon delivrans. Men si kounye a la gen de kontraryete k pa depan de ou, ki pral lakoz ou fè plis tan anndan, ou kontinye ap soufri, fanmi w tou kontinye ap soufri, donk li pa bon ditou. Tankou jan batonye a di l, Mèt Delpin Joachim, li pa anpeche moun manifeste e li pa ka anpeche sa non plis, men tou li mande nou ann pran responsablite nou, ann pwoteje biwo yo, biwo piblik yo paske se pa, li pa pou yon moun yo ye, li pa pou mesye Ariel yo ye. Lè Ariel ale, n ap toujou bezwen sèvis nan enfrastrikti leta yo. Ou konprann? Li pran egzanp DGI a, bon efektivman, talè pral gen egzamen la, timoun yo ap bezwen fè matrikil. Ou konprann? Donk moun k ap bezwen fè paspò yo ap bezwen achte tenb. On pakèt lòt sèvis ankò y ap bezwen nan DGI yo. Donk, mezanmi nou ka toujou manifeste men pwoteje byen piblik yo, pwoteje byen prive yo. W ap swiv senkyèm nimewo emisyon La Société. Nou pral antre dirèkteman nan sijè nou. Ankò yon fwa mèsi avèk zanmi entènòt yo. Mèsi Mèt Joachim e mèsi a tout moun Tigwav tou ki t ap swiv ou. M jwenn anpil mesaj a de ou la wi. Bon, ou genlè fin vedèt nèt mèt. Ricardo, respè pou ou. Sijè nou pou senkyèm nimewo emisyon La Société, Ariel Henry, grand bénéficiaire du système infernal qui, dans une guerre froide contre le peuple haïtien. Ariel Henry, grand bénéficiaire du système infernal pour les Haïtiens, qui, dans une guerre froide contre Haïti. E kite m di nou, depi nan kòmansman, nan premye nimewo emisyon La Société, mwen te di nou, youn nan bagay ke nou dwe konnen, se konnen zanmi nou, se kapab idantifye zanmi nou, alye nou, ak ènmi nou. Yon fwa ke nou pa ka idantifye zanmi nou, alye nou ak ènmi nou, a un carrefour de l'histoire, bouwo yo, y ap vin parèt kòm sovè nou. Nou te ka pran kòm temwanyaj jodi a la. Gen de nèg yè ki te nan manifesta, ou pa t ka manifeste sou rèy yo. Jodi a yo k nan tèt manifestasyon an k ap rele kont Ariel Henry en. Alòske pandan yo te o timon dè zafè, pandan yo te chèf CSPN, se sou yo Matisan te pèdi. Èske w konprann? Men se nou, popilasyon an ki dwe konnen, konprann kilès ki zanmi n, kilès ki alye n, kiyès ki ajan doub pou n pa pran gòl a men. M te di nou tou fò n konn kote n sòti, kote nou ye, kote n vle rive. Ayiti se youn nan peyi ki pi rich sou latè. E pa pou 100 rezon, ou wè tout batay sa ap fèt pou Ayiti. Pou e kont Ayiti.